Zanmi oditè, oditris, Bondye beni w, Bondye beni w. E mwen kontan nan lè sa a pou m kapab la ansanm avè w, ou menm ki, ebyen, fè pati, ebyen, Radyo Izrayèl pou Kris. Nou salye w nan non Jezi nan lè sa a. E jodi a ki se dimanch 17 out, ebyen, 2021, nou santi, ebyen, nou kontan anpil. Pandan se tan, nou te ansanm avèk sèvitè yo, sèvant yo, ebyen, ki t ap fete avèk radyo, ebyen, La Viktwa Radyo TV, ebyen, nou t ap fete ansanm avèk yo. E nou menm w ap gade la, nou se yonn nan manm ki fè pati radyo La Viktwa TV. Ebyen, se la ke nou ye, ebyen, n ap beni anba zèl Kris, e n ap beni avèk pisans ke Bondye li menm li mete andedan nou. Ebyen, nou la, n ap pran nòt nan tout bagay. E pa bliye, ou menm ki vin legliz, ou menm ki antre nan levanjil, konn pou kisa ou vini. Konn pou kisa ou vini. E pa di ke, a, m vini, m vin pou m danse, m vin pou m tande mizik, pou m gade moun k ap adore, non. Men, bat pou w antre, ebyen, pou w antre avèk yon bi byen detèmine. Ou konprann? E gen moun ou kapab jwenn ki di, a, m ap antre nan levanjil, ebyen, se pou yon maryaj ke m bezwen, oubyen m ap antre nan levanjil paske m bezwen yon travay, m ap antre nan levanjil paske m bezwen gen kòb. Men konsa tou w ap jwenn k ap di konsa, m ap antre nan levanjil paske m bezwen lavi m chanje. A di m bezwen moun mwen te ye an, ebyen, m pa menm moun nan ankò, menm jan nan 2 Korentyen 5, 17. Ou konprann? A di, depi w antre, depi w vin jwenn Kris, ebyen, ou pa menm moun nan ankò, lavi w chanje konplètman. Men pa bliye, si w apèn antre nan levanjil, lavi w p ap chanje rapid. Lavi w p ap chanje. Si w te konn vòlè, li p ap sòti rapid. Si w te konn pale moun mal, li p ap sòti rapid. Men se plis amezi w ap tande lapawòl de Dye, se plis amezi, ebyen, w ap antre anndan lapawòl, w ap manje pawòl lan, ebyen, se lè sa a, ebyen, sa ke w te genyen ki pa bon nan ou menm, ebyen, se lè sa a w ap wè y ap kòmanse ap sòti. Si w te gen vye lide vodou, vye bagay vodou, ou te konn nan danse nan bagay vodou, ebyen, depi w antre nan levanjil, yo p ap sòti rapid. Tanzantan, w ap toujou panse avèk yo. Men gen de lè, lè w kòmanse gen 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an nan levanjil, ebyen, ou pral wè vrèman vre, gen anpil bagay, ebyen, ki prale, ki pral fè wout yo, yo p ap rete. Ou konprann? Men an menm tan tou, fòk ou priye, fòk ou ap priye, fòk ou ap jene, fòk ou ap fè jèn ou lakay ou, nan travay kote ou ye an, ou konprann, pandan se tan yo bay poz midi an, ebyen, ou kapab chache yon kote, ou chache yon kwen, ou konprann, w ap pale avèk Jezi, w ap pale avèk Mèt lan, w ap di l, a, men kisa w ta renmen ye, men kibò w ta renmen, ebyen, pou w ye, men kisa w ta renmen pou l fè pou ou. Si w vle pou lavi w chanje, wi, l kapab chanje lavi w. Si w vle tou pou l ba w yon kay, li kapab ba ou l. Si w vle pou l ba w yon bon fi, li kapab ba ou l. Ou konprann? Men mwen menm, daprè mwen menm, m plis vle mouri nan men l. Ou konprann? E sa se desizyon pa m pran. M plis vle renmen mouri lakay Bondye. Paske depi, menm jan l di nan Jenèz premye, nan kòmansman l kreye syèl la ak tè a, a di lè n ap gade sou latè, e gen anpil bagay sou latè, yo pa pou lòm, men se Bondye ki mete yo. A di tout sa k sou latè, se pou Dye yo ye. A di tout sa ke nou gen bezwen, n ap kapab jwenn yo. Tout sa ke nou mande Bondye, ebyen, l ap kapab fè l pou nou. Tout sa ke n ap chache nan men Bondye, ebyen, l ap kapab fè l. Paske li menm, ebyen, li tou prè pou l tande nou, li tou prè, ebyen, pou l kapab, ebyen, tande sa ke nou ap di l, sa ke nou gen bezwen. Ou konprann, li tou prè pou l kapab tande nou. Ou kapab bezwen yon bagay, w al kot manman. Epi lè w gade, w wè l fè w malonèt, li di w, retire kò w sou mwen, w annwiye m twòp. Ou konprann? Ou pa janm p ap mande m bagay, ou pa ka al travay. W ap jwenn moun k ap di w sa, w ap jwenn manman, moun k ap pale w de bagay konsa. Ou konprann? Men Dye li menm, nenpòt lè w rele l lan, ou konprann, li p ap fè w malonèt, li p ap joure w, ebyen li tou prè, ebyen pou l kapab kanpe ansanm avè w, li tou prè pou l kapab tande sa ke w gen bezwen an. Paske se li menm ki di, mande, w a jwenn. Ou konprann, lòske w mande l, ebyen li tou prè pou l kapab ede w. E yonn nan lòt grenn bagay ke n ap di w, e ou menm ki nan levanjil, pa dekouraje travay. Pa dekouraje travay pou Bondye. Paske gen rekonpans pou moun k ap travay pou Bondye. Pandansetan, Dye rele w, w antre nan levanjil, pa vin chita. Pa vin ap gade lòt moun, moun k ap adore, moun k ap loure. Non. Si w wè se bale w ka bale, bale. Si ke w wè se yon konsèy ou ka bay yon moun, ou bay li. Si w wè se sa ke w gen ou ka pataje, ebyen pataje. Pandansetan, Dye di nou dwe renmen frè parèy nou, menm jan nou renmen pwòp tèt pa nou. E tèt pa w, ou wè fò w mete bèl linèt sa nan zye w, ebyen konsa tou fò w panse avèk frè a tou pou l mete linèt la nan zye l. Ou konprann, se pa sèlman pale mal lan, se pa sèlman kritik lan, men se pou renmen pou l mete linèt sa nan zye l. Si w ta renmen mete yon bèl mayo, ebyen sou ou, ebyen fò w dakò tou pou frè a tou mete bèl mayo sa sou li. Men se pa pandansetan ke ou wè l ebyen ou pral kritike l, se pa li ki enpòtan. Se pa travay Bondye a sa. Men se ede l pou l met linèt lan, se ede l pou l met mayo an, tout frè a gen kapasite, tout frè a gen mwayen pou sa. Paske gen moun ki ta renmen fè, malerezman l pa gen nan men l, li pa gen nan men l. Men ou menm ki genyen, pa neglije ede yon lòt ki nan nesesite. Pa neglije pase kote pòv yo, pòv ki bezwen yo, k ap mande charite, k ap kriye maten, midi e swa, yo pa menm gen kote pou yo dòmi. Gen anpil se anba pon y ap dòmi. Gen anpil se nan fatra y ap manje. Gen anpil, ebyen, pa gen pèsòn, fanmi lage yo, fanmi abandone yo, yo imilye. Genyen se nan vye po, pandansetan moun nan fin bwè dlo a nan po a, ebyen li pa bezwen konnen, li jwenn boutèy la ki gen rès dlo a ladan l, li pran l, li bwè l. Ou konprann? Men ak sa ke nou genyen nou menm, nou dwe ede, ebyen, lòt yo ki nan bezwen. Ou konprann? Nan legliz kote ou mache, nan asanble kote ou ye a, si w wè se bale a, bale. Si w wè se lekti yon santi w ka fè, fè l. Si w wè se mizik la, se pyano a w ka pran, se gita lan, ebyen ou fè l pou laglwa de Dye. Men bat tout sa w ap fè pou w pa fè l pou moun wè. Bat tout sa ke w ap fè pou w pa fè l a Dye, pou w ap fè moun plèzi. Ou konprann? Pandansetan ou wè moun nan, epi ou gen yon bagay ou ba li, ebyen w ap fè l wè ke ou konn bay, ou fè l wè ke ou se bon moun, ebyen moun sa l ap di w mèsi, l ap di w se yon bon moun, men pa gen rekonpans pou ou devan Bondye. Paske ou pa fè l avèk ke se kòmsi se pou Bondye ou fè l, ou pa fè l konsa. Ou fè l se pou moun ka wè. Depi ou fè l se pou moun ka wè, ebyen pa gen rekonpans pou ou. Ebyen se sa ke n ap di w, pa dekouraje travay. Ou menm ke Dye rele, pa vin chita. Pa vin chita pou w ap gade lòt moun. Men travay. Ou konprann? Menm jan l di ale pa tou lemond preche lapawòl. Si w wè w ka di yon moun Jezi renmen l, di l Jezi renmen l. Si w ka di yon moun ke Dye ka sove l, di l Jezi ka sove l, di l Bondye ka sove l, di l Bondye ka retire l nan sitiyasyon an. Gen moun ki nan yon sitiyasyon k ap tann yon grenn pawòl nan bouch yon lòt, epi pandansetan lòt la pa janm di anyen. Gen moun k ap tann kilè, ebyen, lòt la a di l Jezi renmen l antanke yon sèvit, antanke sèvant Bondye l wè Bib nan men, ebyen, moun sa pa janm di li renmen, Jezi renmen l. Epoutan se sa ke l ap tann nan men w. W ap gade w wè, se pandansetan w di moun nan Jezi renmen l, Jezi vle sove l la. Epi w wè se la a tou, Dye tou delivre l, Dye tou retire l nan sa l ye a. A di gen bagay pou Bondye fè, fòk gon aksyon k fèt. Ou konprann? Ou menm ki bezwen, ki bezwen yon bon kote pou dòmi, fò w pran jenou, fò w lapriyè. Ou menm ki gon dyab k ap pèsekite w, yon denmon k ap pèsekite w, ebyen fò w pran sak ou pou lapriyè. Ou menm ki gen yon gwo chay lou leve kanpe dèyè ou, ebyen ap ba w pwoblèm ki kanpe anfas ou, ki bare w, ki pa ba w kote pou w pase, ebyen se sak ou, se lapriyè. Ou konprann? Pa kite pwoblèm lavi ap pote w ale, pa kite imilyasyon, traka, moun ki rayi w, ki pa vle wè w, pou w pa ka fè anyen. Non. Lè w wè li pi fè nwa, se jou l pral jou. A di pa dekouraje travay pou Bondye. Pa dekouraje fè travay Bondye. Pa dekouraje, ebyen, fè travay Bondye. Paske Dye, ebyen, ap bay chak moun rekonpans yo daprè sa ke yo fè. Si w pa travay, pa gen rekonpans pou ou. Men tout fwa w travay, ebyen, gen rekonpans pou moun ki travay. Se sa ke nou pote pou ou jodi an. Ebyen, ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab kontinye, ebyen, akonpanye w, ou menm ki pral nan sèvis, ou menm k ap fè lè pou al nan sèvis, Bondye kapab pran swen w pandan rès moman jounen an, pandan nan moman adorasyon ke w pral ye a, Dye li menm li kapab fè w gras. Dye kapab pwoteje w nan sòti an, nan antre an, Bondye li menm li kapab kenbe men w. Konsa, ebyen, tout bagay kapab pase byen. Glwa a Dye. Pa bliye, se te frè w Samuel ki te ansanm avè w. Bondye kapab beni w. Alelouya, glwa.